Ou di asosye l avèk Pierre Espérance. Ou konn ki goumen m ap mennen a Pierre frè? W ap radote kote w ye a. M pa gen pyè kore emisyon sa monchè. Nèg yo manje m lontan monchè. E mwen m pa konnen nan lajistis. Nèg yo t ap fè yon jan la nan lajistis yo manje m. Kounye a la lè yo vin wè sa, ki politik ou wè yo mennen? Y ap atake m la, misye pa fouti pa gang, e zanmi Pierre Espérance li ye. Depi yon moun zanmi Pierre ou pa ka bon moun. Yo pran ekip ti visye k ap di sa sèlman sou rezo a. Pou yo menm m pral kraponnen, epi kounye a la m ap rale bak. M ap retire pyès sou mwen paske y ap kalonnen m sou medya, y ap kalonnen m nan rezo. Misye se gang li ye paske l se zanmi Pierre. Bon Pierre se gang. Epi se youn nan ayisyen tout kote l pase aletranje se tapi wouj. Ki gang gang sa ye la? Ki gang gang sa ye? Nèg Mateli yo, e nèg Mateli sa yo, e nèg Mateli yo, nèg PHTK yo. Se yo k konn e yo k konn pwisans Pyè ke tout moun an Ayiti. Nèg sa yo al jis an Ewòp. Gen nèg yo pran peyi a. Nan bagay FIDH, nèg yo al an Ewòp pou y al konbat Pyè. Lè nèg yo rive, nèg yo kase dan yo. Nèg yo kase dan yo. A di se moun k ap pale sa yo pa konnen. Mwen menm m asiste madan Simpson ki fè plis ke 30 minit chita lan yon biwo ap tann Pyè wi lan rnddh. E pa bagay m te do di. Vin kot Pyè, e mwen k ap bay blag la, m di Pyè monchè se pa madanm nan, l di non, kite l chita. Bi se nèg sa m wè yon pakèt nan nou ap manke dega. Nou fou wi. M di a dam nan se yon otorite l ye monchè, resevwa dam nan mwen m banm ale. Li di a w bay blag foutbòl avè m ap pale m de madan Simpson. N ap pale de Messi. An Ayisyen se konsa yo ye, depi gen yon moun ki rive nan yon nivo yo pa ka bagay li. Kounye a yo fè, yo fè sa w wè y ap fè a la. Mache di Pyè se gang. Epi yo fè pwopagann nan, fè pwopagann nan, epi gen yon bann enbesil notamman nan dyaspora a. Pwopagann nan antre nan tèt yo. Pyè se gang. Bon Pyè ta gang epi pou l ta zanmi m. Lè Samuel wè l antrave pou tout bon, si se pa si se pa kote m li vini pou m ranje sa pou li, lè konsa l pa mouri deja? Nèg pa t ap kòmanse lage dwòn Kanapevè? E tout pwoblèm sa yo nèg yo genyen wi. E tout pwoblèm sa yo nèg yo genyen. Konprann? Nèg yo se tout pwoblèm sa nèg yo genyen. Ou pa wè Andresol di w Pierre Puissant gon minis ki pran yon bagay misye bloke l, men l pa janm di sa minis lan te fè a. Sa k rive l pa milat. Cheve l pa siwo, se yon ti nèg mòn. E nèg Lagonav. Nèg Pòtoprens, e, a misye se yon nèg mòn, li pa gen tout pouvwa sa. Li pa gen tout kontak sa yo. Fò n elimine l. E kòm li pa bèl gason, se an pwovens li soti, li sot Lagonav. Konn a tout nèg anvayi. Yo fè feso pou yo manje l. Nou rele lajan CIA, nou fè tout bagay nèt. Epi yo pran vye Guerrier Henry lage nan mouda l chak swa. Pou ap manipile moun. Konprann? Gade, gade pou nou wè tip de moun k ap di w Pyè pa bon yo. Gade pou nou wè ki moun yo ye nan medya. Gade yo byen pou nou wè ki moun yo ye. Pyè se gang epi Liliane se te moun li. Marvel, Erol, Pepe, tout moun sa yo se moun li. Epi e li k gang nan. Gon bann nan nou ki sòt anpil wi. Gon bann nan nou ki sòt anpil. Nou kite moun manipile nou jan yo vle. Èske gen nan nou podyab se inosamman nou pran ladann. Kon a pwoblèm nèg yo, lè nèg yo, pase mwen, mwen, m son moun kredib mwen ye mwen menm. Nan près la la. Nan emisyon m ap fè mwen, mwen kredib. Lè nèg yo wè, kankou m ta di w, m kanpe anfas yo, gen bagay ki pa ka pase dan lopinyon. Kon a yo fè yon achaneman sou mwen, m se gang. Wi m antre nan gang nan tou. Pou yo wè si a kreye yon divizyon, m se gang. A misye zanmi Pyè li ye, gang li ye. Depi w moun byen a Pierre, ou pa ka bon moun, ou se gang. Epi sa pral fè m kravonnen, m pral rale bak. Tonnè boule m, si n te gen, si n te gen, si n te gen on 10 000 Ayisyen konsa pou n te goumen, lè konsa Ayiti chanje lontan. Ayiti chanje lontan. Men sa k rive nou se yon bann souflantchou nou ye, nou renmen, se bagay la n ap chèche. Foure kò anba moun. E sa n ap chèche. Alò nou panse se san rezon, ou wè nèg yo la lan mouda Samuel, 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 Samuel. Samuel e gang li ye? Si Samuel te gang, komisarya Kanapevè a t ap kraze deja. Li t ap boule menm jan tout lòt kote ki gen gang, komisarya yo boule, pa Kanapevè a t ap boule tou. Pa t ap gen polisye ki t ap ka rete Kanapevè. Tout polis, tout polisye ki mawon lan Kafou Fèy, ki mawon lan ki kote bagay la rele, lan Solino, tout polisye sa yo, m kwè tout e Kanapevè yo ye. Tout polisye sa yo Kanapevè yo ye. Men gade, gade pou nou wè ki gwoup moun k ap atake moun Kanapevè yo. Gade pou nou wè ki gwoup moun k ap fè sa. Ou pa wè se Harrison Ernest? Gade gwoup moun k ap fè l yo byen pou nou wè. Se menm moun yo. Sa Harrison Ernest ye, on nèg ki lan do Barbecue. Epi se li k ap di w moun Kanapevè se gang. Fè manipilasyon. Paske tout lè w wè nèg yo, sa, tout lè w wè yo bezwen arete Samuel oubyen fè l antre an rebelyon. E sa yo bezwen wi. Fè l antre an rebelyon kon ap yo deklare Kanapevè zòn de non dwa. Dè ke yo voye l, li p ap vini. Epi yo revoke l nan polis la. Zam ki nan men l yo avèk tout polisye k avè l yo, ni jandam yo, tout ilegal. E plan an sa wi. Men nou kaka, tonnè boule m, nou kaka. E sa k plan, men plan an pa ka egzekite. Nèg yo, on kote k ap goumen pou pwoteje tout rès Petyonvil, tout anwo Boudon. Se zòn sa k ap pwoteje tout zòn sa yo nèt. Ebyen lè moun nan zòn sa nou lage. Se tankou m ta di w Kanapevè depi w pase la yo kidnape w, depi w gon kamyon machandiz ou vin la avè l yo pran l, e kòm m ta di w se yon zòn konsa l ye. E nan mounda l nou lage. Bon nèg Kanapevè ta gang, Samuel ta gang, ta gen gang nan Kanapevè. Bon m kwè se mwen ki ta pran je a lapolis. Non kaka. E mwen ki ta pran je a lapolis wi m fè arete tout. M ta pran je a lapolis m fè arete yo. Nèg yo jwenn jounalis k ap fè pwopagann kont Kanapevè pou yo. On jounalis pa gen pwoblèm avèk Viv Ansanm, li gen pwoblèm avèk moun Kanapevè. Ou pa gen pwoblèm avèk Viv Ansanm. Obsesyon w se Kanapevè. Ki sa k nan tèt ou? Nèg yo fè yon dènye tantativ la. Si je n pa kale tantativ la pase. Dènye tantativ yo fè la.